Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Mwen espere nou tout anfòm. Yon lòt fwa ankò, se Jenny Loves Kitchen ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Videyo jodi an, se yon videyo kote mwen pral montre nou yon fason ke nou kapab netwaye poul nou e marine yon poul. Jan nou deja wè sa, e la m ap retire grès nan poul la, e mwen retire pati ke nou pa vrèman itilize nan poul. Nan zèl la gen yon ti pati ki tankou yon ti zong, nou retire li, ki nan pwent zèl la, nou retire l. E nou chèche premye po ki te sou poul la, nou retire l tou. Premye po lè nou chode l ki sòti an, ki pa bon an, pafwa yo konn rete nan poul lan. E nòmalman nou dwe chèche si pa gen kèk rès ki rete, epi pou nou kapab retire l. E nou verifye si l pa gen plim tou pou nou retire l. E nòmalman lè m t ap koupe poul la, mwen pa t verifye sa dabò pou m te kapab retire yo. E piske m te gen lide fè sa aprè m te fin koupe li. Si w ta renmen wè fason pou koupe yon poul, e mwen te pibliye yon videyo deja ki gen pou tit fason pou koupe yon poul antye pyès pa pyès. Anba nan deskripsyon videyo sa, m ap kite link lan pou nou, konsa nou kapab jwenn li byen fasil. La, jan nou kapab wè sa, mwen ap chèche tout pati ke m pa ta renmen ki rete nan poul lan, e mwen retire yo pou yo kapab jete. Si l gen twòp po, mwen retire l. Si po a te irite, mwen retire pati ki, jan n ap gade la, yon koulè ki pi fonse, mwen retire li, tou sa, e ensi de swit, se konsa. Li vrèman enpòtan lè ou pral marine yon poul pou kapab fann li, e konsa pou asid ka rantre ladan, pou epis ka rantre ladan, pou vyann ou kapab byen tranpe, jan nou konnen sa. Tout pandan m ap kontinye netwaye poul la, mwen vle di nou tout yon gran mèsi pou sipò nou, e nou menm ki deja abone ansanm avèk chanèl la, nou toujou ban mwen sipò nou, mwen di nou mèsi pou sa. Si ou menm w ap gade videyo sa pou la premyè fwa, ou fenk tonbe sou chanèl la, m ap envite w tanpri abone ansanm avèk nou e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke n ap poste. E konsa ou p ap rate okenn nan videyo nou yo. La mwen fini netwaye poul lan. Sa mwen pral fè, mwen pral mete zoranj si ladan. Mwen itilize ji zoranj si ki deja tou prepare, men ou menm si ou pa genyen l, ou kapab itilize zoranj si fre ke ou genyen lakay ou, oubyen sitwon, ou kapab itilize vinèg tou. La sa m ap fè, m ap asire m ke tout jwenn. Kounye a mwen pral ajoute yon ti sèl ladan. E nou konnen sèl la li menm lè ou mete l nan vyann, li jwe yon gran wòl depi lè w ap lave l lan. Donk mwen ajoute yon kiyè sèl. Si w se yon moun ki abitye netwaye yon poul, mwen ta renmen ou di m kisa ou menm ou abitye fè e ke mwen menm mwen pa fè. Mwen konnen gen plizyè fason yon moun kapab netwaye yon poul. Donk, ou kapab ekri m nan yon kòmantè e m ap asire m ke mwen reponn ou. La, mwen ap asire m ke tout vyann nan li menm li jwenn sèl. La, sa mwen pral fè, mwen pral pase l nan dlo pou m kapab retire sèl la avèk zoranj si an. Ou kapab kite l pran yon ti tan, ou kapab kite l fè yon 5 minit avan ke ou pase l nan dlo. Konsa tou, gen dwa lè ou fini, ou tou retire l. E sa pral depann de ou menm, men se pa yon obligasyon. Èske lè w ap lave poul e ou gen yon sèl veso nan men w, w ap itilize epi ou jis kenbe l nan men w epi ou fè l konsa? Rakonte m nan yon kòmantè. Hey wi guys, apre mwen fin asire m ke m retire tout dlo a ladan, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral marine vyann nan. Avèk yon epis ke mwen te prepare sa fè kèk jou. E mwen espere nan youn nan videyo m ap gen pou m poste, se moutre nou fason mwen menm mwen prepare epis mwen. Li pa gen, mwen fè l sèlman ansanm avèk engredyan natirèl. Aprè mwen fin mete epis lan, sa mwen pral fè, m ap ajoute yon ti poud lay, bon, ki te deja tou fini. Yon ti demi kiyè paprika. Paprika a fèt a baz de piman dous wouj lan, nou kapab jwenn li nan nenpòt sipèmache. E la mwen pral ajoute yon ti adobo tou piti, nou pap ajoute anpil. E mwen ajoute yon demi kiyè origan, sa nou rele oregano an espanyòl. Kounye a guys, nou pral melanje tout e n ap gen pou nou ajoute yon engredyan ankò ki se zoranj si, ki se asid pou vyann nan. E se la ke nou rive nan fen videyo an. E guys, si ou te renmen ti videyo sa, m ap mande w pou kapab ban nou yon like, kite yon kòmantè pou di nou sa ou panse. Pa bliye pataje ansanm avè fanmi w, zanmi w pou kapab ankouraje nou. E pa bliye abone ansanm avèk chanèl la tou. Pa bliye abone se yon sipò. Chak grenn abone, chak grenn like, chak grenn kòmantè ke ou fè se yon sipò. E pou ede nou agrandi chanèl sa ki se Jenny Loves Kitchen, ou pap regrèt sa. E n ap fè plis efò pou nou kapab vini ansanm avèk yon videyo pou ou. Ok guys? Mèsi paske w te gade videyo. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Bye!.